Bondye beni nou. Kòman nou ye? Mwen kontan dèske ou ede nou fè travay la, epi ou abòne avèk chanèl sa a ki se Fresnel Prod, e nenpòt videyo nou lage wap jwenn yo. E nou kontan paske ou like tou epi ou kòmante anba videyo a. E li enpòtan pou kapab di nou kisa ou konprann de levanjil la, kisa ou ka poze nenpòt kesyon ou vle. Epi youn nan bagay nap entèdi pou pa fè, pa lè wap kòmante, pa ekri an abreje, ekri nòmalman, ekri son fraz wap ekri, ekri fraz la nèt nou menm pou nou ka konprann li, paske YouTube ka bay pwoblèm lè w ekri l an abreje. Se sak fè nap mande w kapab ekri l konplèt pou nou kapab wè l. Jodi a nou bay Bondye glwa paske li fè gras jiskaprezan, gras li ap kontinye renye sou nou menm e pou nou kapab toujou pataje videyo avèk. Jodi a nou vin avè yon bèl videyo pou ou. E pa bliye nou pwomèt ou nou gen lòt videyo ankò ke nou pral lage. Sa vle di nap gen lòt moun kap akonpanye nou e nan videyo a e ki kapab fè w ri tou e videyo sa tou e wap genyen aksè pou kab aprann anpil bagay nan videyo nou gen pou nal lage trè pwochèn. Se sak fè nap mande w kapab abòne. Epi non sèlman wap abòne wap metel sou tout lè w fin abòne wap wèl vin blanch epi wap repeze sou li ankò wap wèl gen 2 ti kòn epi wap bal sou li sa vle di wap metel sou tout nèt kounya nenpòt ti video m lage wap jwenn li Bondye beniw ebyen jodi a nou vin palew kisa lachè ka fè genyen lachè. Ou konprann? Lachè li fè anpil bagay ki se kò w, kò w, kisa kò ou menm k ap kite kò w mennen w, nou vin di w kisa l ka fè w fè. E sa l ap fè w fè yo, se pa bagay k ap ba w lavi, men se bagay k ap rann ou pèdi ale nan lanfè etènèl. Nan videyo m te fè pase a, mwen te di nou, si non w pa ekri nan liv lavi a, enben, monchè, w ap gen tout chans pou w ale nan letan dife a tou. Pas poukisa m di tou, paske Satan Ledyab avèk tout ekip li yo, se la ke yo prale. Bondye beni w wi. Enben, nou pral li avèk mwen trè rapid, nou nan fè yon ti lekti. W ap wè nan Galat, nan Galat 5. Wè, depi m pale de lachè, fwi lachè yo, se kisa yo ye. E n ap gen chans pou nou wè fwi lachè ansanm avèk fwi de lespri. Wè, nou konnen gen fwi Bondye bay la, avèk fwi ki se kò a li menm. Kisa kò a li menm li vle. Lè w kite kò a maltrete, lè w kite kò a fè sa l vle ansanm avèk ou, men w ap wè kisa l ap mande w. Wè, an nou al wè nan Galat 5, vèsè 19 la. Li di konsa, Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Wè, egzijans kò sa a se lachè, ou pral wè kisa li menm li fè w fè, bagay ke w pa ta ou pa t vle fè, men piske se li gen yon egzijans. Pa bliye kò sa a, Kò a, w ap wè kò a bezwen anpil bagay ke ou pa ka pa ba li l. Fòk ou ba li l. Ou gen obligasyon pou bay kò a sa l bezwen. Pa egzanp, si n pa, wè, m poko antre nan Bib la avèk nou, m ap konte trè kout ansanm avèk ou. Egzanp, w ap wè kò a, li bezwen pou w kapab mete rad sou li. Li bezwen pou w kapab benyen l. Li bezwen, bon pa egzanp wè cheve sa, bon ou ka wè nan tout videyo m yo, m pa gen oken cheve. Sa vle di cheve m toujou toujou koupe cheve m yo nòmalman. Sa vle di kò a mande pou kapab pran swen ni nòmalman, mete dewodoran pou kapab pran swen kò a. Kò a bezwen bagay sa. Men, li gen yon lòt bagay kou wè kò a pral ba w egzijans pou kapab fè l. Se ki sa l ye? N ap li nan Galat 5 lan, vèsè 19 la. Li di, Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Ki sa kò a fè moun fè? Moun k ap kite kò a kòmande. Kò a fè yo fè imoralite. W ap wè imoralite, Bondye entèdi sa. Li entèdi tout moun k ap fè sa k rele imoralite. Epi ankò, kò a fè anpil malpwopwete ak vis. Wè tout vye bagay ki pa bon. Depi ou kite kò a mennen w, l ap fè w fè tout bagay sa yo. Vèsè 20, li di konsa, Se sèvi zidòl, se fè maji, se yonn fè lòt lèlmi, se fè kont, fè jalouzi, fè kolè, se yonn pa vle wè lòt. Tande byen wi sa kò a mande. se fè ti pil gwo pil, ou konprann, yonn anvye so lòt, se yo tafyatè, yo saf konsa, ak yon bann lòt bagay ankò y ap fè. Mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò. Pa bliye, apot Pòl k ap pale, wi. Li di, m ap repete l ankò pou nou. Moun ki fè tout bagay sa yo p ap antre menm nan peyi kote Bondye wa a. Nou wè tout sa m sot site yo la, si toutfwa nou fè yo, ebyen, nou p ap gen plas nou nan peyi kote Bondye wa. Si toutfwa ou se yon moun ki te konn fè gwo pil ti pil, ou te yon tafyatè, ebyen, plas ou pa nan wayòm nan. Se sa w konnen pou fè. Se retire kò w nan bagay sa yo ke m sot site la, epi pou w ka gen plas ou nan wayòm nan. Paske Bib la pa dakò moun ka fè ti pil gwo pil, li pa dakò moun ka fè kolè fasil. W ap wè gen moun, lè yo fè kolè a, alò kòlè a li menm, e sa fè Pòl di nan Kolosyen 2, si m pa twonpe, li di fè atansyon pou lè nou an kolè pou nou pa di nenpòt bagay. Ou wè, sa vle di w ap wè anpil moun ki an kolè, non sèlman yo an kolè, kolè a fè yo tiye moun. Kolè a fè yo menm pa di moun bonjou paske li gon bagay nan kè l la, a chak fwa l sonje, monchè, moun sa a l ap wè se tiye pou l ta tiye l. Ou wè, se sa k fè ou pa dwe kite kolè mennen w. Se sa k fè si w kite lachè mennen w, enben l ap fè w fè tout bagay sa yo ke m site la. Enben Bib la di, Yon moun ki fè youn nan bagay sa yo, ou p ap eritye wayòm syèl la. Bondye beni w, paske kote Bondye wa a, l ap difisil pou w ta la, paske ou se yon moun ki konn fè gwo pil ti pil, ou se yon tafyatè, ou konprann? Sa vle di ke ou se yon moun k ap sèvi zidòl. Sèvi zidòl la, se kisa l ye, sèvi zidòl? Ou pral di m se paske ou gen yon chandèl nan men w, ou gen yon tout jounen ou kay bòkò, Tout jounen ou nan vodou, ou konprann, w ap bay lwa manje, tout sa. Non, sa yo ladann tou. Men lè n al pi lwen, a wi, sèvi zidòl la, ou ka wè grenn chemiz sa k sou mwen an, li ka yon idòl pou mwen. Sa vle di, poukisa m di li ka yon idòl pou mwen? Si m pa gen chemiz sa a, m pa pral legliz la. Èske w la? Sa vle di, si chemiz sa li pa ta pase tou, li ta sal, m pa p al legliz paske se li m renmen. Sa vle di, ou vin fè chemiz la vin tounen yon idòl pou ou. Pa egzanp ankò, kisa ki yon idòl ankò? Ou ka gen, ou pa dwe genyen sa k rele biblo lakay ou. Biblo a, si w gen, w ap wè anpil moun ki renmen biblo. Biblo, se bagay dyab ke l ye. Imedyatman ou gen sa k rele biblo a lakay ou, ebyen, ou wè anpil movèzespri, sa vle di dyab ap deja pran kay sa tou. Èske w konprann san ou menm ou pa rann kont? Èske w la? Lè fini pa egzanp ankò, gen yon seri de tablo, yon seri de tablo, tablo ki gen sen moun, gen moun ki yo di a sa se Jezi, m ap mete l lakay mwen. Non, tout bagay sa yo depi w mete yo, li vin yon zidòl pou ou. Èske w konprann? La l ap difisil pou Sentespri manifeste anndan kay sa a paske genyen twòp bagay anndan kay la. Ou konprann? Sa vle di ke apa de moun ki gen ti boutèy yo, ou konprann, ti boutèy maji yo, ti mouchwa maji yo, èske w konprann, e ti fil, fil egi y ap mare, èske w konprann, konn bagay ayisyen renmen, èske w konprann, bagay maji yo, men tout bagay sa yo, si w wè w konn pratike yo, monchè, mwen konseye w jodi a, ebyen pa fè yo ankò, Pwofite al pran Kris met nan lavi w, paske si nou ta gade nou wè pa gen tan ankò. Pa kite lachè mennen w, paske si w kite lachè mennen w gen anpil moun k ap di lachè è fèb. Bondye beni w wi, yo di m lachè a fèb, piske lachè a li menm li fèb, ebyen yo kite lachè a fè sa yo vle. Gen anpil jèn fi, jèn gason k ap di a, epa lachè fèb. Lachè fèb nou pa ka kenbe l. Non! Lachè fèb men gen lespri ki byen dispoze. E sa Bib la di. Lespri a, li byen dispoze. Ebyen, nou sot wè kisa kò a li menm li fè moun fè. Ebyen, ann al wè kisa lespri Bondye a. Wè, si n ta li vèsè 23, ann li vèsè 22 a pou n wè. Men, lespri Bondye a bay renmen. Wè, nou pral wè kisa lespri Bondye li menm li bay. Si n ta fè yon koupe nan vèsè 18 la anlè, m te di konsa, Men se Lespri Bondye a k ap dirije lavi nou, nou pa anba lalwa ankò. Donk, sa se vèsè 18. M desann nan vèsè 22 a ki di konsa, Men Lespri Bondye a bay renmen, kè kontan, kè poze, pasyans. Ou wè? Ou wè kisa Lespri Bondye a bay? Li bay kè poze, epi l bay kè kontan. Ou konprann? Li fè moun gen bon kè. Ou konprann? Li fè moun nan serye. Li fè ou gen bon manyè. Vèsè 23, li fè ou aji ak dousè. Sa vle di ou pa an kolè fasil. Menm lè yon moun ta fè w mal, t ap joure, t ap pale an emosyon, t ap di gwo pawòl, men ou menm, ou konn jan pou pale avè l an dousè. Sa vle di ke, wè moun sa k t ap moute moute a, lè ou menm ou pale avè l yon fason, l ap vin desann li. Wè moun sa, se li k pral wont devan w, se pa ou menm k ap wont. Èske w konprann? Paske se li menm k ap pale bagay ke l pa t dwe di. W ap wè menm konsyans moun sa pral jije l, l ap di, a, m pa t dwe pale avèk frè a konsa. Alò, se fason ke ou dwe pale ansanm avèk dousè. Wè, ou dwe pale ansanm avèk dousè. Li fè ou konn kontwole kò ou. Wè? Piske ou se yon kretyen, ebyen, li fè w konn kontwole kò w, ki se Lespri Bondye a. Sa vle di, nan vèsè 19 anlè a, ou p ap fè imoralite avèk kò w, ou p ap fè malpwòpwete ansanm avèk kò w, paske ou gen sa k rele Lespri Bondye a nan ou menm, ebyen, w ap konn kòman pou w kapab kontwole kò w. Bondye beni w. M santi m ap pale yon ti jan rapid, men m panse ke n ap konprann. Bondye beni nou wi. Epi li di, epi kontwole kò ou, epi li di, lalwa Moyiz la pa kont okenn nan bagay sa yo. Tande wi, lalwa Moyiz la pa kont okenn nan bagay sa yo. Moun ki, vèsè 24, moun ki moun Jezikri yo fè kò a mouri ansanm ak tout egzijans li yo. Wè? Ak tout egzijans kò a mande ki se nan vèsè 19 la, ebyen moun Kris yo, yo fè kò a mouri ansanm avèk tout bagay sa yo, ki se visye, malpwoprete, tafyatè, wangatè, ou konprann? Ebyen, kò a, moun Kris yo, yo fè kò a mouri ansanm avèk tout bagay sa yo. Bondye beni nou. Ak, wè, anpi, ak tout lanvi li yo. Sa vle di kò a gen anpil bagay li mande. Ou konprann? Se Lespri Bondye a ki ban nou lavi. Se pou n kite li dirije lavi nou. Èske nou la? Paske se Lespri Bondye a k bay lavi, lespri dyab la pa ka bay lavi. Lespri dyab la se kondane li kondane. Nan tout bagay, Wè, Lespri Bondye a kondane nou nan tout bagay. Vèsè 26 pou n fini, li di, Pa kite lògèy monte nou nan tèt, piga yonn chache lòt kont, piga yonn anvi sou lòt. Bondye beni nou. Wè, se sa e ke Pòl, apot Pòl li menm li te pote pou nou antanke konsèy. Konprann? Paske sèvitè sa a, li toujou pote anpil konsèy. Li di, kò a, li gen yon pakèt bagay li anvi. Men, sa l anvi yo, ou pa dwe ba li yo. Si w ba li l, w ap nan kont ansanm avèk Bondye. Èske w la? Pa de pa, a di, m te di, premyèman m te di kò a, li bezwen dlo pou l benyen, li bezwen pat pou l bwose, li bezwen dlo pou l bwè, li bezwen manje. Èske w konprann? Sa a kò a gen obligasyon fò l jwenn sa yo. Men gen lòt anvi kò a mande, a pa ba li l. Ou konprann? Ou ta wè ou ta fin marye ansanm ak madanm ou, epi kò w di konsa, fò ta gen yon lòt fanm. Hein! Kò w di konsa, fò ta gen yon lòt nèg. Hein! Kò w di fò ta fè imoralite. Kò w di fò ta joure moun. Fò ta tiye entèl. E sa kò a ap mande w. Ou konprann? Kò a di al pran plezi, ale nan rara, al nan diskotèk. E sa kò a ap mande w. Pa fè bagay sa yo. Pa okipe kò a. E sa k fè Bib la di moun Kris yo, wè, moun Kris yo, ou konn kisa yo fè? Yo fè kò a mouri ansanm avèk tout egzijans sa yo. Mwen konseye w. Jodi a, pandan w ap tande m nan, fè kò w, fè kò w mouri, si tout fwa w ta genyen l, fè kò w mouri avèk tout egzijans sa yo ke l mande a. Bondye beni w. Paske pawòl la fè nou konnen moun ki gen bagay sa yo, ki fè bagay sa yo, enben, yo p ap gen plas yo nan peyi kote Bondye wa. Mwen swete Bondye beni w. Bondye fèw gras e nap kwaze ankò nan yon lòt videyo e m panse ki pap two long e nap vini ankò alò toujou rete sou chanèl la wap jwenn anpil videyo Bondye beniw.